Jodi a, mwen kontan retounen pou yon nouvo videyo. Vini m montre nou yon bèl konstriksyon yon dyaspora fè nan Kanperen. Gen anpil bèl bagay nan peyi a le pli souvan yo pa montre nou. E gen anpil moun ki andeyò peyi an ki ap panse pou peyi an, ki ap panse pou zòn bò lakay yo. Ebyen, konstriksyon sa w ap gade la se yon otèl. E se youn nan pi bèl otèl ki genyen nan Kanperen. Jan ke m toujou di nou an. Ayiti se pa Pòtoprens sèlman. An nou gade yon chedèv. An nou gade yon envestisman yon dyaspora fè la a Kanperen lakay li. Menm m pa moun Kanperen, mwen se moun Pòtoprens. Men m te toujou tande ap pale de Okay, Kanperen se yon ti kote apa. Efektivman m vini, mwen wè vrèman ke se yon ti kote apa. Ebyen nou natiralize w. Nou natiralize w. Ok. An nou gade, an nou gade Vi an. Vi an deyò a. Waw! Ban m ouvri fenèt lan pou nou. Wi, sa ap fè m plezi. An nou gade. An nou gade kòman, kòman, kòman l domine la. E konstriksyon an, achitekti lan, se vre, se pirman bagay, bagay e aletranje. Mwen eksite pou m wè chanm yo. Vrèman eksite pou m wè chanm yo. Piga lè w fin wè chanm yo, w pa vle sòti. M ap tou rete. Men n ap tann ou pou vini pou mennen moun pou nou. Ebyen m pral mennen anpil moun la wi. Pa pwoblèm, ou ka tou rete epi konsa n ap sèvi w epi n ap kapab fè kòb. Vwala. Bon. Sa se chanm 7. Ok, chanm 7. E mwen renmen nimewo 7 la wi. Waw! Oh my God! Waw! Chanm nan vrèman santi bon. Nou gen klimatizè, donk si kliyan an santi l cho, li ka pase l. Waw, waw, sa se, yo, tab pou moun yo nan chanm nan, e, ayayay. Ou ka fon ti kouche pou w wè kòman kabann nan ye, ou kapab kouche. Waw! Piga w tou rete. Gen la rete. Yo, gade, gade kòman, gade kabann nan, gade, gade. Nou gen tiwa, si sa se tiwa, ok. Bagay ladan, li mete telefòn li. Gade yon dekò, monchè m gen la ap tou rete. Nou pa gen pwoblèm. Epi chanm nan santi bon, li fre. M ap gade pou mwen si pa gen, m ap renmen. Sa se chanm VIP? Sa se chanm 8. 8. Yon chanm VIP li ye tou? Bon, nou ka di sa wi. Oh! Damn! Oh la la, oh la la, oh la la. M pa wè kiyès m ap chwazi. Damn! Bagay serye wi. E pa bagay k ap fè bri anba do. Non, bon bagay. Si kliyan vin avèk kèk bagay, li kapab mete l nan frijidè a, l konekte l. Mwen tante. Si l pote yon ji, li pa ta vle bwè tout, li kapab mete l. Kòman nou ye? Jodi a la a, mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Nan espas sa m pral montre nou la, se yon espas yon dyaspora konstwi. Men espas sa a, li genyen 21 lane depi l konstwi. Gen anpil moun ki pa janm pale nou de espas sa a. Ebyen jodi a, mwen vin prezante nou espas sa a, mwen pral rankontre responsab la, nou pral wè kòman sa ye. Mwen toujou di w sa, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa a, abòne, pataje, kòmante, voye l ba yon zanmi w. Konsa, plis moun ap wè travay nou yo. Jan m toujou di nou an, Ayiti pa rezime an Pòtoprens sèlman. Andeyò yo, kote yo rele andeyò a, li gen lavi tou. An nou gade yon bèl konstriksyon ke yon dyaspora fè. Nou pral swiv avè m, mwen pral rankontre youn nan responsab yo pou ban nou plis detay sou espas la. Ann al avè m. pa m se Kerline Chéry. Mwen kontan wè nou maten an. Donk, espas lan rele Complexe Immaculée. Nan Complexe Immaculée, nou genyen otèl, bar resto, epi nou te genyen makèt. Makèt la kraze nan tranbleman de tè 2021. Ok. Mwen se, m ap travay nan Immaculée, m pa gen twòp tan nan Immaculée, mwen se kesyè nan Immaculée. Ebyen, ok. Donk, ebyen, ou pral montre nou, ou pral di nou plis, paske m ta renmen vizite espas lan, wè sa k gen nan espas lan, eksetera. E m ta renmen goute meni an tou jodi a. Pa gen pwoblèm. Ok. E la, nou nan pati konplèks lan, se Immaculée Hotel. Wi. Donk, èske ou ka pale nou enpe de fondatè Immaculée? PDG an li rele Roger Martin Augustin. Ok. Donk, otèl lan li la depi me 2005, men espas lan ap fonksyone depi 21 lane. Oh, ok, ok, ok. Ou di nou espas lan gen 21 lane, men otèl lan, li te inogire me 2005, se sa? Wi, me 2005. Men se premye fwa, wi, m ap wè yon espas konsa, jan atè a fèt lan, jan konstriksyon an fèt lan, jan moun yo poze, sa se brik, se sa? Wi, brik, brik. Jan moun yo poze lan, sa li vrèman bèl. Wi, bon, e tout moun felisite espas lan paske yo renmen l jan brik yo poze atè a, ni nan mi otèl lan. Donk tout la te gen otèl, epi makèt lan te la, li vin kraze nan tranbleman de tè, epi se espas sa k ap fonksyone pou le moman. Pou le moman, nou gen 13 chanm. Oh, ok. 13 chanm? 13 chanm. Ebyen, m ap wè yo jodi a. Pa gen pwoblèm. Ok. E yon espas konsa, mwen menm, m kapab di w, se, m antre la, se tankou, se nan peyi etranje m te ye, jan ke yo fè l la. Se sa pou moun yo remake. An nou mache. Sa m vle moun yo remake, gen anpil moun, gen anpil moun k ap viv andeyò peyi a, yo wè de seri de bagay e yo vini fè yo Ayiti. An nou gade yon espas konsa. Mwen vrèman renmen jan espas la ye a. E w ap wè la, jan yo ekspoze tablo peyizàn sa yo. M panse sa se ide PDG a. Paske li te panse lè moun yo, sitou moun ki ap soti aletranje, li te vle lè moun yo vini pou yo santi yo gen yon konfò. E nou gen plizyè moun ki soti aletranje ki desann, ki vin pase sejou yo la. Nou gen anpil moun Ayiti. Bon, nou ka di nan Kanperen, se pi gwo otèl ki gen nan Kanperen. Bon, sa se si, sa se si. Se pi gwo otèl. E kounye a, n ap antre? Wi, nou kapab. Ok. Donk la, se kote ou fè pou monte nan otèl la. Ok. Donk, a letaj. Wi, se a letaj. M ta renmen, waw. Gade yon pwodui. Sa se purement artisanal. Mwen konn, se Kanperen yo fèt, se sa? Wi. Ok. M konn yon bòs ki Kanperen e ki konn fè jan de bagay atizanal sa yo. Se vrèman a felisite. La ou santi w lakay. Sa se foto yon nèg mawon ki la. M renmen jan espas la fèt la. La ou santi yon lòt bagay. Wi, lè w la, w ap monte nan espas otèl la. Pou n ale nan otèl la. Vrèman, li vrèman, vrèman bèl. Wi. Donk lè w vini la, ou jwenn konfò, non sèlman nan chanm yo. Depi sou lakou a, ou jwenn konfò. Wi. E gwoup pèsonèl yo, nou akeyi moun yo trè trè byen. M wè sa, m wè sa. Se jan yo t ap akeyi m la, bèl ti souri. Vrèman. E se pa pou vante tèt nou, nou, kwizin nou yo bon. Donk m ta renmen w goute. M pral goute pou m wè. Manje, wi. M pral goute pou m wè. Donk tout la se. An nou gade, m ta renmen wè, fè yon ti ouvè pou mwen. M ta renmen, m ap fè moun yo viv bagay la. Se lè yon moun ou nan Immaculée Hotel, jan w ka kanpe la a, yo, w ap gade verdure deyò a, sa vrèman bèl. Mwen menm, m santi m nan paradi la. M santi m nan paradi. Ou santi w lakay ou tou. Wi, m santi m lakay mwen. Depi w nan Immaculée, ou lakay ou. Ok. Pa gen kesyon ou strese, ou pa alèz. Tout sa w bezwen an, nan konfò yo. Tout pati sa yo se chanm. Tout sa yo se chanm, men m ap fè w vizite kèk chanm. Ok. Nou gen chanm VIP la, chanm doub. Wi, nou gen chanm doub, nou gen chanm VIP. E lè kliyan yo nan chanm yo tou, yo gen televizyon, yo gen wifi pou yo alèz, pou yo pale. Donk nou mete moun nan nan yon anbyans ki nòmal. E youn nan bagay ki genyen ankò, Kanperen se yon ti kote apa. Apa. Moun nan ka soti nenpòt lè, l ap jwenn anpil dlo. Waw! Gade kòman espas lan fèt. Anlè a, jan anlè a fèt la, sa se sal pou... Se nou rele sa sal VIP, kote ke kliyan yo gen dwa chita, yo enjoy yo, si toutfwa yo pa ta vle desann. Ok. Yo ka manje la oubyen yo ka manje nan chanm yo, yo alèz. Ok, ou konn kisa? Sa se pati... Sa se kontwè, wi, otomatikman moun nan vini, nou gen dwa sèvi l la. E plaka sa se bwason, wi. Ok, pou bwason. Sa se wifi a? Wi, sa se wifi a. Waw. Paske nou pa vle lè kliyan vini pou l santi l gen pwoblèm, paske ou konnen, pafwa nou gen pwoblèm sinyal, nou tou mete, alò, e PDG a tou mete wifi la, yon fason aske pou kliyan yo santi yo alèz. E nou gen plizyè kliyan ki vini deja e ki retounen e yo di y ap voye moun pou nou. Wi, sa se sèvis, sa se sèvis yo jwenn. Wi, nou bay bon sèvis. E sitou, jan ke nou di a, Kanperen se yon ti kote apa, e Kanperen moun yo ospitalize, yo renmen. Yo trè familyarize yo. E anplis tou, e an nou di, nan jiyè sa k pral antre a la, se fèt Sentàn, fèt Kanperen. Youn nan bagay ki atire atansyon m, se koulè e PDG a bay anndan. Se Donk, maryaj koulè lan, li vrèman bèl. Li vrèman bèl. Donk, mwen menm, m pa moun Kanperen, mwen se moun Pòtoprens. Oh, ok. Men m te toujou tande ap pale de Okay, Kanperen se yon ti kote apa. Efektivman, m vini, mwen wè vrèman ke se yon ti kote apa. Ebyen, nou natiralize w. Nou natiralize w. Ok. An nou gade. An nou gade vi an. Vi an deyò. Waw! Ban m ouvri fenèt lan pou nou. Wi, sa fè m plezi. An nou gade. An nou gade kòman l domine la. E konstriksyon an, achitekti lan, se pirman bagay a letranje. Wi. Sa a, se vrèman a felisite. Se a felisite. Mwen pa gen mo e m vrèman eksite pou m wè chanm yo. Vrèman eksite. Piga lè w fin wè chanm yo, w pa vle sòti. M ap tou rete. Men n ap tann ou pou vini pou mennen moun pou nou. Men m pral mennen anpil moun la wi. Pa pwoblèm, ou ka tou rete, epi konsa n ap sèvi w, epi n ap kapab fè kòb. Vwala. Bon, e kiyès nan chanm yo w ap premye, w ap premye? Bon, m ap, sa se chanm 7. Ok, chanm 7. E mwen renmen nimewo 7 la, wi. Wow! Oh my God! Wow! Chanm nan vrèman santi bon. Nou gen klimatizè, donk si kliyan an santi l cho, li ka pase l. Wow, wow, sa, yo, tab pou moun yo nan chanm nan, e, ayayay. Ou ka fè yon ti kouche pou w wè kòman kabann nan ye, ou kapab kouche. Wow! Piga w tou rete. M gen la rete. Yo, gade, gade kòman. Gade kabann nan. Gade, gade. Nou gen tiwa, si sa se tiwa, ok. Bagay ladan. Li mete telefòn li. Gade yon dekò. Monchè, m gen lè ap tou rete. Nou pa gen pwoblèm. Epi chanm nan santi bon, li fre. An nou gade, an nou gade. Wè? Wè la? Ou kapab domine deyò. Se sa wi ki gen nan Kanperen. Kanperen, Kanperen se yon kote ki trè, ki trè bwaze. Wi. Ki trè bwaze e w ap wè lapli tonbe souvan. Li bay anpil lapli. Lè w pa atann ou mèt wè gwo solèy epi lapli vide. Bon, si m vin nan chanm, si m vin dòmi nan chanm sa, jan m santi l fre a la, malgre gen klimatizè mwen m pa t ap bay. Kounya, gade, waw! Gade douch lan, gade kòman douch lan fèt. Oh my God! Yo! Donk si toutfwa ou ta vle ap byen pran ti ben ou, ou pa vle pou dlo ap tonbe sou ou, mete dlo epi w ap mete mous, mete tout ti bagay ou la, epi w ap byen poze kò w, w ap bwè du vin, tout sa. Sa son paradi, son paradi ki la nan Kanperen, ke anpil moun pa pale nou de li. On paradis sur terre. Wi, sa se paradi. Moun nan tou gen televizyon, li tou gen plaka li la, li gen tout bagay, li gen kanal sa. Kèlkeswa sa moun nan vle gade, seri oubyen feyton. Monchè, m genlè ap vini pou koup du mond la. Avèk plezi, n ap akeyi w. Pa gen anyen non manke nan chanm nan. Chanm nan vrèman konplè. Waw! Men kounya, nan tout bagay sa yo n ap di la, m ta renmen konnen konbyen m ka peye yon chanm konsa. Bon, chanm sa se 75 dola. 75 dola? 75 dola US. Waw! Donk depi m di 75 dola. Wi, wi, nou konnen nou pa gen dola. Sa vle di, si m vini la, si m vini la maten an la, m tou di m ap dòmi, m ap bay 75 dola. W ap bay 75 dola, men w ap achte manje. W ap fè kòmand pla. Wi, wi, wi. Men nan 75 dola, gen dejene, tout bagay. Wi, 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 wi. Waw, se vrèman rezonab. Wi. Se pa chè. Se pa chè. Paske ou jwenn konfò, nou kapab ouvri sa. Waw! Li vrèman, vrèman bèl. Li vrèman konfò. La nan Kanperen, wi. Wi, e lè w la, pe enpòt se nan chanm ou. Dayè, pa gen moun ki gen aksè avèk chanm nan si se pa kliyan ki mande pou rantre vin fè yon bagay pou li. Menm si ou ta kite yon bagay nan lakou a, whatever kote nan lakou a, ou p ap pèdi l. Ok. Machin ou ta deyò a, menm si leswa baryè fèmen, donk gen sekirite, nou pa bezwen pè. Nou ouvè 7 sou 7, 24 sou 24. 7 sou 7, 24 sou 24. Oh la la! Èske se tout chanm yo konsa? Wi. Non, w ap jwenn, gen chanm doub, e gen chanm VIP. M ap gade pou mwen si pa gen, m ap pran. Sa se chanm VIP? Sa se chanm 8. 8. Se yon chanm VIP li ye tou? Bon, nou ka di sa, wi. Oh! Damn! Oh la la, oh la la, oh la la. M pa wè kiyès m ap chwazi. Damn! Bagay serye, wi. E pa bagay k ap fè bri anba do. Non, bon bagay. Si kliyan vin avèk kèk bagay, li kapab mete l nan frijidè a, l konekte l, oubyen si li pote yon ji, li pa ta vle bwè tout, li kapab mete l. Sensèman, m ka di w sa, m se jan de moun ki renmen admire m nan miwa. Donk nou gen youn la. Si m antre yon kote ki gen miwa, m ap gade tèt mwen. Pwofite. Ou ka chita menm. Se vrèman bèl. Tout douch yo fèt menm jan? Pa tout. Chak gen konfò pa yo. Wow, chak gen konfò pa yo. Wi. Bon, sa ki plis atire m ankò, yo chanm yo vrèman santi bon, an nou gade konfò douch yo. Se pa yon bagay, se, bon, mwen menm, m ka di w sa sensèman, m anvi tou rete. Ou kapab rete, se avèk plezi. Oh la la. Bon, ou poko goute pla nou yo, se la w pral di w ap rete toujou, paske ou ka toujou wè yon chanm bèl, otomatikman, manje yo pa gou, ou pa jwenn manje, ou prale. Oh damn. Bon, yon moun k ap vini la nan fèt Kanperen, ou kapab vini nan otèl sa a, Immaculée Hotel. Ou kapab vini la, w ap jwenn konfò e ou konnen, jan ke nou toujou di l, se pa djòlè n ap fè, Kanperen se yon ti kote apa. Ou ka mache tout lè nan Kanperen, se pa kote ou pral tande bri, se pa kote ou pral tande briganday, e lè w vini la, ou pa ka pa santi w lakay. Mwen menm m anvi tou rete. Gade, gade, gade plaka lan pou depoze afè w. E tout chanm nan la gen kote pou w alèz kò w. Pou w alèz kò w. E gen entènèt, gen tout bagay. Wi. Mwen menm, non, la a, m pa gen mo. Chanm sa. M pa gen mo. N ap gade chanm sa. Nou ka vizite chanm sa. Oh la la. Sa se youn nan chanm doub yo. Oh, ok. Manman! Damn! Mwen menm, e sa m pral di w la? Se pa gen moun ki pral wè l la, si l pa gentan gade videyo a nan kòmansman, li kapab panse se Pòtoprens. Non, se pa Pòtoprens. Se la a nan Kanperen. La a nan Kanperen. Men li te gen plis dekò, se pandan tranbleman de tè lan vin pase, ou konnen la sekwe, donk gen bagay kòmsi ki pèdi nan kraze. Men erezman, pati sa pa t kraze. Ok. Non, sa vle di, si w wè tranbleman de tè lan te pase nan jan l te pase la, ou wè pa gen okenn ti fissure nan mi yo, ou wè bagay yo rete nòmal. Men gen kèk ti dekò ki te anlè, ki tonbe, donk PDG a gen pou l revoye yo pou nou kapab. Ou kapab vini la ansanm avèk fanmi ou, e ou di ok, m ap pran chanm sa, yo, li vrèman bèl. Gen plizyè chanm doub, sa se youn. Sa ki toujou atire m nan chak chanm mwen antre yo, se jan dekò lan fèt lan. Dekò lan, jan fenèt la yo domine nati lan. Paske mwen menm, mwen se jan de moun ki renmen admire lanati. Waw! Gade jan mèb lan fèt, gade jan mèb lan fèt, e jan tèt kabann yo fèt, jan dekò yo, se vrèman ekstraòdinè, se vrèman ekstraòdinè. La a nan Kanperen. E tout chanm yo klimatize. Wi. Se vrèman bèl. Men m ap gade m nan miwa toujou. Nou ka vizite yon dènye chanm. Ok. Waw, sa se chanm 6. Ok. M pa ka fè chwa non. M pa ka fè chwa non. Ah, vrèman santi bon. Quelle odeur. Quelle odeur. Waw. M pa ka, men m ap eseye. Non, men kanmenm ou ka fè yon chwa. Si m t ap poze w yon kesyon, m ta mande w ki chwa w t ap fè nan chanm sa yo ke m fè w vizite a, ki chwa w t ap fè? E, mwen menm m ap reponn ou, m ap reponn ou klèman. E ane a gen 365 jou. E la gen 13 chanm. Chak jou w ap vin nan yon chanm. Genlè, genlè. Ok, pa gen pwoblèm. Ap pran tout chanm yo, paske yo tout chanm yo bèl. M renmen dekò la, m renmen jan, wè. Youn nan bagay mwen toujou di, tout sa w ap fè, fè l byen. Fè l byen, vwala. E fè l nòmal. Lè sa a, menm si ou te di konsa, ba w 10 goud pou bagay lan, donk moun nan wè poukisa l bay li. So, si w vin nan yon chanm konsa, menm si yo te di w, yo te di w 75 dola, yo te di w 100 dola, ou santi, ou jwenn konfò, donk kòb lan ou pa pèdi l. Epi tou, ou jwenn bon sèvis. Imajine w, ou vini epi ou di fanmi w vin wè w, ou desann nan otèl, fanmi w ap vin wè w, ou desann nan yon chanm konsa. Li pa ka pa fyè, li pa ka pa, li pa ka, paske li wè w mennen l yon kote. So, se vrèman a felisite. Wi, mèsi. M renmen konfò la, e m panse moun yo pral kontan wè espas la. Nou gen yon lòt chanm, alò nou gen plizyè chanm doub. M te montre w youn, m pral montre w yon dezyèm ki tou avèk kwizin li, tankou si moun nan ta vini, li pa ta vle, kòmsi li vle fè afè l pou kont li, gen moun ki konsa, byen ke nou menm nou pa manje magi, nou fè manje nou yo byen san magi, konsa moun nan gen dwa vini li chwazi achte pla nou. Ou wè lè m di w m ka rete la, mwen menm, avèk laj, avèk ti laj sa w wè m genyen an la, ou pa manje magi. M pa ka manje nenpòt bagay. Donk vwala. Waw! Ou wè lè m di w mwen menm m ap vin la m ap tou rete a. Ou mèt rele pou m pote malèt la pou ou. Silvouplè, moun lakay mwen ki pral gade videyo sa, tou pote malèt mwen, mwen m ap ret la. Sa se chanm doub lan ki ansanm avèk tout kwizin li. Mwen menm se gason makomè m ye, m renmen fè ti manje m. Donk ou ka pran chanm sa, w ap fè ti manje. Ou mèt di m nèg okay, mwen menm fò m fè ti manje m. Di, waw! M renmen konfò chanm nan, gade, gade. Mete tout bagay, mwen renmen la m ap pran. Alafen ou resi chwazi. Non, m pako fin chwazi non. Oh! M pako fin chwazi. Waw, m renmen jan l fèt lan, m renmen jan tout bagay yo ye a, se vrèman a felisite. Mèsi. E, bon, moun Kanperen konn gou bouch yo. Wi. Moun Kanperen konn gou bouch yo. Mwen menm m sezi. Dat bagay sa la, m pa t ko janm konn tout bagay sa. Donk se premye ou dezyèm fwa ou vizite Kanperen? Ou vizite Imakile? Se dezyèm fwa mwen vini nan Imakile. Bon, fò m di w tou, fò m di w tou se nan pati otèl la, m pa t ko vin ladan l vrèman pou m te konnen jan sa ye. Paske yo toujou di w pa gade bagay la sou deyò sèlman, fòk ou konn anndan l. Men m te toujou wè l, m pa t konn anndan paske la, sensèman, se yon referans li te ye chak 24, 31 desanm. E yo te konn toujou gon aktivite la, se sèl la ki te konn gen pwogram. Ok. Moun lakay ou ap vin avè w nan mès minwi nan legliz Sentàn nan. Kounye a la, pandan moun lakay ou nan legliz Sentàn nan, ou kouri vin la. Epi kounye a ou menm ou kouri vin la, ou vin nan pwogram DJ. Ok. Wi, te konn gen anpil pwogram. Epi kounye a la w ap veye, w ap veye lè minwi an pral fèt. Lè minwi an pral fèt, kounye a ou konnen mès la pral tèmine. Kounye a la pou kouri ale. Donk, m te konn vin nan mès minwi, m te konn vin nan pwogram la. Ok. E tout lè makèt la te la, lè w timoun, yo bay rekreyasyon, w ap sere yon ti kòb. Se yon ti kòb pou vin la, pou vin nan makèt, pou vin bay, se konsa la te ye. Donk kounya, e m renmen jan yo fè lakou a. Paske nou pa t ko vrèman pale de lakou a. E espas sa a, se tankou yon choukounèt, m ka di. Wi, wi. Si toutfwa moun nan ta vle pran plis van, li gen dwa chwazi chita la, oubyen l ale la. Si gon pwogram k ap fèt tou. Wi. Men nou konn fè maryaj la, tout bagay. Gradyasyon. Donk, espas lan li la pou tout okazyon. Ok. Li la pou resepsyon, pou fèt, pou gradyasyon, li la tou pou pwogram, DJ, tout sa. Donk, pandan n ap di sa, nou gen yon sine n ap ouvri la, se 30 me, n ap pwofite fè l alokazyon de fèt manman yo. Ok. Kounye a la, lè moun yo vini, yo kapab chita. Kòmsi lakou an li ase gran, moun nan ka chita kote l vle, n ap jis mete l bèl bagay. Men gon kesyon m pa ko poze nou. Si nou fè kalte bèl espas sa, m panse li gen pisin kanmenm. Wi. Li gen pisin, men malerezman m p ap ka fè w vizite l paske nan tranbleman de tè lan, li gon pati ki fisire. Donk yo poko ranje l, se sa k fè pou le moman li pa an fonksyon. Oh, ok, ok, ok. Men nou gon bèl pisin. M panse lè m retounen la. Wi, w ap jwenn, kòm ou gentan chwazi chanm ou vle a, non, n ap ranje pisin nan pou ou. M chwazi tou le 13. Ok. M chwazi tou le 13, m genlè p ap bay lòt moun yo espas. Oh non, fò ba yo. Lè yon lòt moun soti epi mwen m ap rantre. Non, kòm se chak jou w ap vini, si lendi ou nan youn, menm lendi yon lòt moun ka nan youn, donk n ap ka pataje. Monchè, youn nan bagay m di w ki atire atansyon m, se jan atè a, jan yo poze brik lan, bòs sa, li vrèman fò. Li vrèman fò. E an nou gade espas sa. Wi. Espas lan bèl anpil. Mwen menm lè m te vin la, sa ki, alò, e youn nan bagay ki te atire atansyon m apre, dezyèm bagay, apre jan m te wè, e jan otèl la, jan moun nan, achitekti lan fèt lan, se jan yo make Immaculée a nan sa, Immaculée, bar, restoran. Donk tout sa yo bèl, te gen bèl dekorasyon la yo. Se yon bèl travay. Yo vin sanse pa menm jan, paske ou konnen, apre tranbleman de tè lan, li te fè yon nonb de tan kanpe, pou yo te kapab rekòmanse, men gen bagay yo poko ka fè, paske sitou makèt lan ki kraze a, epi pati la ki te gen otèl la yo kraze. Men pou le moman sa yo a, n ap fonksyone avèk sa yo, ki fè ke lè moun yo vini, moun ki te konnen, konn sa kraze yo, moun ki pa t konnen, toujou felisite nou pou espas la, epi m ap toujou mansyone sa, pla nou yo. Bon, m pral goute talè. Paske mwen menm yo rele m Sen Toma. Ok, se lè w kwè. Se lè mwen m kwè. Menm jan ou te di m chanm ou yo vrèman bèl, bon lè m antre la, ou wè se pa manti. M genlè ap tou ret abite nèt. Pa gen pwoblèm. E mwen renmen jan yo fè bar lan, jan l ye a. Paske li tou domine tout lakou a. Ou tou wè, li tou yon dekò. Se le swa li bèl ankò, paske gen yon limyè ki anndan, blan, wouj, jòn, li vrèman bèl le swa. Mwen renmen sa, espas sa, se espas pou yo plase DJ a, si gen djaz ki vin jwe, mwen renmen jan yo fè l la, li vrèman modèn. Li pa kòmsi jan nou ta vle l la, alò jan l te ye a, paske gen anpil speaker ki kraze, nan tranbleman de tè la nou vin sanse mete yo la konsa, donk pou le moman nou gen yon sèl speaker ki an fonksyon, donk otomatikman nou ranje sa oubyen nou achte lòt, paske kanmenm fò nou fè l, paske pral gen fèt Sentàn, fèt Sentàn, fèt Kanperen, epi tout bagay yo ap ok. E fèt Kanperen se toujou yon randevou. Wi. Paske moun yo renmen vin Kanperen pou y al benyen Lapriz, pou y al So Maturin, pou y al e sesi. Gen anpil moun ki panse se sèlman So Maturin ki genyen. Wi. Non. Gen plizyè. Gen plizyè lòt so. Wi. Tankou nou ka di So Maturin, nou ka di So Auguste, nou ka di So Madan Blan. M pa ka site a paske m pa konnen yo. Mwen m ap di w sa, se menm jan ou wè, ou pa ka di m, ou pa ka di m twòp la, mwen menm tou se Pòtoprens mwen fèt. Ok. Pòtoprens mwen fèt. Men, Kanperen, m vin Kanperen m tou rete. Ou tou rete. E sa mwen k ap rive m la. Jan ou wè yo pran m nan se konsa yo pral pran m. Ok, bon. Sal sa se. Sal sa se sal VIP a. Ok. Jan m te kòmanse di w lan, se toujou tranbleman de tè. Ban m gad si m ka limen limyè lan pou ou. Se tranbleman de tè lan ki. Ki te fè nou kanpe, kounye a la nou rebalanse. Wi, epi gen yon pakèt kòmsi. Ok. Jan m te di w lan, dekò lan. Ok. Paske se, w ap wè gen yon. Echèl ankò? Echèl? Echèl? Yon eskargo. Eskargo. Wi. Donk se, n ap fè kèk reparasyon ladan l paske. Wi, nou pral repentire. Wi, akoz de tranbleman de tè lan, gen bagay ki pase. Men nou pa t vle espas la ret fèmen nèt. Mwen renmen jan pati sa fèt la. Yo! Waw! Mwen renmen sa. M ka chwazi vin la avèk zanmi m, fanmi. Wi, on staff ka annik vini nou chita la. Se vrèman mèveye. Se vrèman mèveye. Mwen pa gen mo. Waw. Monchè, m ap felisite PDG a. Wi. E se yon bèl inisyativ. Se on patrimwàn ki la. Wi. Se on patrimwàn ki la. Se a felisite. Mèsi. E la nan Kanperen, an nou kontinye mete plis valè sou Ayiti, paske Ayiti pa rezime an Pòtoprens sèlman. Wi, tout kote. Paske gen lòt kote. Wi. E se si Ayiti vyèj, Ayiti manke konstwi. Wi, wi. Li manke. E sa ki konstwi yo, yo manke parèt pou moun yo konnen yo, pou moun konnen egzistans yo. Tankou Imakile, gen moun ki konnen l, konsa gen anpil moun ki pa konnen l tou. Mwen menm an swa, m pa t konn Imakile. Si, wè, si PDG a te la, se premye kesyon m t ap ba li. Kote non sa soti an? Poukisa se non syen li chwazi? Bon, sa se li menm ki ka reponn. Wi, li vrèman mache ansanm avè l. Li te ka ba l non l, li te ka ba l, men li chwazi ba l non Imakile. Menm jan makèt la te rele makèt Imakile, e se vrèman bèl. Kounya, pale m de meni. Ok, nan meni an, nou genyen taso, nou gen griyo, nou gen pwason, nou gen kabri, nou genyen pate, sandwich. Sa vle di nan maten la, si m soti, m pa gentan manje, ou ka pran spaghetti, si w vle kafe, pen griye, w ap jwenn li. E kòman e nou rive sou elèv lekòl? Paske nou konnen Kanperen, Kanperen se kote ki chaje lekòl. Wi. E nou konnen si nou ta ap konte, n ap jwenn plis ke 20 lekòl nan Kanperen. Kounye a, kòman elèv lekòl yo, kòman nou rive sou elèv lekòl yo? Paske elèv lekòl yo nan kesyon restoran an, m ap pale. Kòman nou rive sou yo avèk restoran? Paske si m vin lekòl, m pa gentan manje, e m gon kote kanmenm m ka vini, mwen vin pran yon ti bagay. Bon, pou elèv yo, nou, tankou pa egzanp, yo gen dwa vle yon ji, yo vini. Ji natirèl. Ji natirèl oubyen gazez, oubyen kèlkeswa lòt bwason. Ok. Yo gen dwa vini, pandan yo vin achte l, mwen menm antanke kesyè, depi yo vini, mwen tou pwofite pale yo de sa nou gen nan meni nou. Ok. Deja nou konnen se lekòl yo ye, yo p ap ka vin manje griyo, tou sa. Wi. M pale yo de pate nou gen, nou gen yon bon pate. Ok. Bon pate. Mwen menm se moun ki renmen pate. Bon, m garanti w, si w manje pate a, menm si w sot la w al Pòtoprens, w ap rele pou yo voye pou ou. M ap manje kanmenm. Ok. Nou pale yo de sandwich ke nou genyen. Donk sa fè ke lè rekreyasyon, yo vini, yo achte oubyen yo pote kòb la avan. Ok, yo fè kòmand lan, egzakteman. Apre sa, yo vin pran l. Ou di nou nan meni an, ou gen pwason, taso, kabrit, nou gen griyo, Ok. Nou gen, wi, se sa, se poulè, barbecue, nou gen sa yo tou. Nou bay li avèk bannann, si moun nan vle li akonpanye de diri, nou fè l. Ok. Epi nou gen ji natirèl ki se seriz, grenadya, kowosòl, nou gen plizyè kalite. Sa moun nan mande a, nou ba li l. Si l vle gazez tou, nou ba li. Men kòm bwason, nou gen Corona, nou gen Beck's, nou gen Mix, Heineken, Benedicta, Jumex, Shake, nou gen tout. Ok, ok. Otomatikman ou vini, sa w mande a, nou gen l pou n ba ou. Se vrèman a felisite. Yon bon pate kòde. Pou mwen gen yon pate, sa son full package, full base. Vrèman bon. Mèsi. E madam, se yon plezi e mwen renmen jan ke ou te akeyi m la e pou te mache ansanm avè m nan tout otèl la, pou te montre m paradi kache sa. Ok. E si ou gen yon mesaj ou t ap voye pou moun ki pral gade nou, donk se kisa l t ap ye? Paske mwen menm, m ap toujou di l, se yon pawòl ki p ap janm soti nan bouch mwen. Ayiti pa di Pòtoprens sèlman. Gen lòt kote, gen lòt kote ki moun ka viv tou. Jan y ap fè moun ki deyò yo pè antre lakay yo, e yo kapab wè sa. Oparavan, lè w te moute sou entènèt la, ou wè make Ayiti, ou t ap wè kote ki pi sal yo, ou t ap wè se de bagay bandi yo t ap pale. Men kounye a la, m panse ke jan Ariana te al reprezante Ayiti, epi Afriken yo te antre la, vin wè Ayiti. Kounye a, si w moute sou rezo a, ou tape Ayiti, e gen anpil lòt moun tou ki ap vann Ayiti byen. An nou di, nou gen Abed, nou gen Claudimir Konekte Lakay, nou gen Toussaint, nou gen Kerji, nou gen Bernardo. Wi, tout moun sa yo, yo ap vann Ayiti, Ayiti trè byen. Donk, kounye a, w ap wè lè w moute sou rezo sosyo, w ap wè, l ap difisil pou pa wè se bèl kote yo y ap montre w. Konsa nou ka kontinye vann peyi a. Si w gen yon mesaj, kisa l t ap ye? Bon, deja, se yon plezi pou Immaculée te resevwa nou maten an. M panse se pa yon premye fwa ni yon dènye fwa. Donk, si m gen yon mesaj m t ap fè pase, se ke moun ki pral gad videyo sa a, n ap tann nou. Nou tande e nou wè. Sèl sa nou poko wè se gou pla yo. Donk, m ap tann nou vin manje avèk Immaculée, vin enjoy nan Immaculée, nou gen sinema. Nou gen plizyè pwogram, si w vle fè gradyasyon, e resepsyon, kèlkeswa sa w vle fè a, maryaj, n ap tann nou, lokal lan li la pou sa. Donk Immaculée ap tann nou, lè nou vini, nou p ap regrèt. E pa bliye mande moun yo pou yo abòne ansanm avè m, se Kelly on the road. Abòne a Kelly. Kelly on the road. Kelly on the road. Si nou bezwen kontakte pou moun ki pa konn espas lan, se Kanperen, Okan, bò lekòl kay mè a. Pou plis enfòmasyon, nou kapab rele nan 48 43 75 01, 48 43 75 01 ou 31 16 13 48, 31 16 13 48. M ap tann nou. Se te yon plezi pou nou te ansanm avè w, se te Kelly on the road. Mèsi.